tande. Mèvèy! E derespektan sa. Mèvèy! Mèvèy, yo di w, yo fout di timoun nan pou bay, bay. Mèvèy! Vin al lopital la, Mèvèy, al lopital la fò? Kòman al lopital la, tonton? Si m te bezwen al lopital, m ta pi dispoze bò lopital la, tonton. Ou pa e bò machann manje a men dispoze. Kisa w genyen? Manje, manje pou yo ban, e pa bò machann manje a men dispoze la. Mèvèy, kisa w genyen, Mèvèy? Mwen menm, m pa gen maladi lopital, tonton, mwen. Maladi kisa w genyen? Hein? Maladi kisa w genyen? Tonton, ou pa e bò machann manje a men dispoze kounya la, ou bezwen pou m fè fèzè, pou m fè fèzè. Ou pa e bò machann manje a men dispoze. Lè m dispoze bò machann manje a, kisa m pral fè? Pou yo ban m manje, tonton, pou yo ban m manje. Men ou pa e ti lekòl la m t ap fè a, ti gason an sòti pou li kenbe kòlèt mwen m bay vag, kounya ou men dispoze bò machann manje a kounya. W ap fè moun tan kote moun sa yo, jan moun sa yo fèzè. Epi tonton machann manje a pa wè. Men fè moun pou ou talè lan deyò, w ap vin pran w ap. M fè moun pou tonton, men e pa nou twa ki la, e pa nou twa ki la. E machann manje a ki la, w ap fèzè pou ou. Machann manje a fè sis. Machann manje a fè sis. E pa sis ki fè. Gade figi Mèvèy, mesye. Wè sa w fè, w fè kè m ale, m ap fout kale w jodi a menm. Gade. Bon, a, a, fèt pou mwen. Tonton, m pa fè sa ankò non, tonton. Wè, ou poko kale m ou fè m anvi kriye. Tonton, m pa fè sa ankò non. M pa fè sa ankò. Ou pa bezwen kale m non. Gade lè ti vòlè a. Ou pi vòlè, bon vòlè. Ou pa achte manje a ba moun, ou pa achte manje a ba moun. Ou al bouyi patat tout bò. Ou menm Lawòch, ou wè ti pitit la tonbe atè a, malgre ou wè se visye l gen, ou pa li fè l anyen. Bon, maladi grangou l gen, papa, mwen menm sa m t ap fè pou li. Yon maladi grangou. Gade, a chache pran kout nan li pase mwen, m ap soti mwen lari a, mwen, kòman lari a ye. Epi. Waw. E madanm mwen pako konnen kòman depa m pral fèt la. Anplis, pou kòb pòch mwen, se yon bagay pou m byen jere. Paske mwen, m di sa, fò m kouri dèyè rèv mwen fò. Kèt. Oh, cheri. Oh, cheri m nan. Ay, mezanmi. Sa w gen w ap pale pou kounya la? Bon, gen de bagay m pa gentan di w la, kòkòt. E jodi a la m ta tou pwofite eksplike w sa, paske ou konnen m renmen w anpil. E malgre nou pa ka wè souvan, m pa konn sa k pase k fè w pa ka kreye tan pa m lan pou mwen. Non, men m te renmen avè w cheri, m te pale w ki fanmi m gen, kòman papa m ye, bagay sa yo. Bon, pou papa, papa gentan fin fè sa l t ap fè a deja, paske se ale l prale, nou menm nou fèk ap vini cheri. Bon, e. M kontan wè w anpil. Pa plis ke mwen. De jou an jou m wè w pi bèl nan zye m. Mèsi. Sa bon la. Qu'est-ce que je vais te nommer? Je vais te nommer. Sa w ban m la? Sa twò fèb. Cheri, li bon. Enben ok, ou gen bagay pou eksplike m, ann pale pito. Kèt, kote kou dat sa a mesye? Dat m antre la m pa janm ka rive anndan biwo a. Waw. Kote misye dwe ale la menm? Deko! Bagay sa m renmen misye, misye pa toujou ap nan reta anndan biwo a menm. Misye konn kon bagay yo ye menm. Yo bòs. Deko, bagay sa m rayi avè w la, m pa ka pèdi nan reta konsa anndan biwo a menm. Ou konnen fò w vini men, nou ka bay kliyan w sèvis menm. Wi, lari sa son lari tèt chaje li menm. Pap pa gen ti blokis menm, kosa w pa konprann la? Deko, kote w sòti ki te jwenn blokis konsa la menm? Ah monchè men, gen bagay m bezwen di menm. Sa gen, ou te fè depoze paspò yo? Monchè Deko, ou konn kòman lari a ye pa menm. Al Pòtoprens, Zanmi m pa fasil nan moman la. E ou konn kòman tout bagay yo ye nan peyi Dayiti. Zanmi m al Pòtoprens pou dènye mo la m pa ka pase, m pa ka antre Pòtoprens menm. Ah Johnny, piga w mal jere bagay yo non menn. Deko, sa w ap di la Deko? Ou pa kwè nan mwen menm? E pa kwè m pa kwè nan ou menn. Deko, sa w ap fè la, sa w ap fè la, m konprann li e m se nan domèn sa m ye menm wi Deko. Ah Johnny. Men ban m di w, byen ke m te bay moun yo randevou, moun yo ka eseye konprann mwen. Ok. Kounya la, moun nou bay randevou yo kounya la, lè yo vini sa nou pral di yo? Deko. Moun yo ap tann mwen. Bon peyi a pa bon sa m pral fè? Kounya ou panse ke m pral antre Pòtoprens m pa pral k ap sove tout lasent jounen pou m al mouri? E tandiske paspò w la? Hein? Se vre moun yo bay kòb la fò m ka ba yo sèvis rapid. Men peyi a pa bon Deko. M panse m ka eseye konprann tou Deko. Ben Johnny, dore may ou menn, pran fason w menn, pou gentan desann Pòtoprens pou fè depoze paspò. Deko mwen pa gen pwoblèm. Moun yo mèt vini la vann de paspò, m pap ba w manti. Konn tout sa pou m di moun yo paske Pòtoprens pa bon, peyi Dayiti an sòt pa bon pa menm. Konn sa m vle di w la menm. Deko, pran depi pou rive Akayè, peyi a pa bon. M pa menm pou antre Pòtoprens menm, se yon pakèt pwoblèm menm. M pa kòd ba lous non menm. Bagay sa w ap pale la, bagay w ap pale bagay timoun piti pa anba kòd bagay sa. Ou konnen Johnny ka pran kòd? Ou pa wè tout bagay men toujou gen bagay kòd. M gen pe dosye, m gen pe dosye la pou jere. Ah, bon, ou wè, dat ou vini, ou vin a dosye, ou oblije fè m pale anpil men. Sèl si ou konnen ke m pa gen paspò, m pa jwenn yo men. Koz peyi a pa bon. Oubyen fò, oubyen kounya la w ap tou fè yon sèl livrezon paske sa yo fò tou pase yo pou ka al avèk yo. Non, petèt, m pa gen pwoblèm, m ka toujou bay lòt moun sa yo, rekile randevou moun sa yo. Men moun w ap tou fè yon sèl ale men. Ya, w ap tou fè yon sèl ale, m pral depoze sa yo. M bay moun sèvis sa depo. Hein? Men banm retounen moun yo non menm. Kès ou gen la menm? Moun yo gentan pran kòb? 3 moun, 3 moun, yeah. Sa w konnen kòb la avan tou patnè. San kòb la pa fonksyone patnè. Konnen se kòb ou peye machin pral Pòtoprens pou pakèt bagay menm. Alèz. Ou konprann? Epi pou rive Pòtoprens, gen de bagay w ap bezwen se kòb ou bay anndan an pou jwenn yo menm. Ou sa m vle di w la? Yeah, pa gen dlo, pa gen dlo anndan menm. W ap vin dlo dèyè nan frijidè a, nan afè. Epi m ap tann ou menm. Wi cheri, bon, ou konnen, m gen yon ti deplasman pou m fè. Deplasman cheri, nou fèk renmen gentan ap vin di m deplasman, m pa nan bagay sa non, kibò ou prale menm? Ou konn, m konn ki kalite fanm m gen nan men m, jis fòk m pati pou m mennen yon vi ki pi meyè, pou m ka fè w viv potansyèlman e avè m tout kote n pase. Men cheri, ou konnen e pa pati a ki enterese m, jis ou konnen depi lanmou an konte, ou pa bezwen wè pati baby. Non, lanmou an se yon bagay ki bon tou baby, men e. Si n ap viv, n ap viv lanmou an, men konnen nou pa ka manje lanmou an. Ou konnen ki fanm mwen posede deja. Sa vle di fò m travay e pou m fè w viv moman yo. E pa nan granmoun pou n al viv yo baby, e sa k fè m oblije pati e pou n ka mennen yon vi ki pi mye. Apre sa, w ap pati, w ap pati. Kisa w gentan fè menm? M bay kouche ni paspò m, e tout bagay yo sanse ap regle la nan moman yo la. M gen pou m tounen kot. Tout moun k ap regle yo pou mwen. Sa vle di m pa vle w chagren. Paske m gentan trè abitye but m pa vle pou w chagren paske m ap toujou la. Ou panse m p ap chagren bebe? M ap toujou fè tout efò m pou m pale avè w chak jou. Oh no! Kot nèg sa te la? Gaël Natal Marasa en amour. Chè, vant mwen t ap kòde la, m t ap lage kèk bout nan raje a. Mesye, tann dat yo di moun pa kaka atè ankò. Gad kote m chita, misye ap sot dèyè m nan menm. Kote ki fa? Nou pa an Ayiti ankò? Sa tou bagay, sanble e Lafrans m ye la. Monchè, men, e pwoblèm sa nou genyen wi men. Ki bò m ye la pou m pa kaka? Gad kote m chita avè mennaj mwen, m ap fè yon ti womans, kounya vye sant ap fè sa. Sa pa anpeche monchè, nou abitye, kòman w ye Naël? Ah monchè, m pa, m pa, oh, m se, m panse gwo koulèv vye bagay k ap. Ah monchè, sa pa ka enkyete m. Si m gen zam sou mwen la, w te ka pèdi wi zanmi. Poukisa? Mwen m se yon nèg m brigan nan sans sa. Poutèt ti twalèt la? Oh ah monchè. Yo! M byen di w frè, wè fi sa ou avè a, papa l pa jwe non. Papa l di l ap tchwe nèg pou li frè. Papa l ka tou di l ap tchwe nèg pou li, men e pa mwen menm. Se konsèy m te ka ba w, fè atansyon frè. Fè atansyon, pa kite l kwaze avè w. Sa k ap pran w la? M fè manti? Èske m fè manti? Sa k ap pran w la? Non, m pale reyalite paske papa. M rele yo ka rele papa m te di l ou wè m avèk nèg ou. Oh, bon mo a nèg vre pou m pa di l. Si l ap jere, men mesye. Mwen m son nèg, m pa jwe non papa. Ban m yon ti bagay. Dekoupe w devan m nan. Wi ok, n ap pale baz. Sonje m di w pridan. Gadon istwa. Kounya cheri, piga nou chita sou twalèt la non. Kapab sa wi. Nèg sa yo pa fouye tou lakay yo menm non mesye pou yo met matyè fekal non men. Tèt chaje. Chè sa k fè m di w m ap kite peyi a chè paske vi sa yo pa tèlman yon bon vi vre. Gad kote nou chita n ap pran ti plezi nou epoutan lòt la sot kote l soti gade kot nèg la soti pa dèyè nou nou sa sot fè sot twalèt. Ouff. Oh bòs. Ok, patnè. Anfòm. Chita non lakay ou wi menn. Pa gen pwoblèm non. Se ti sèvis m te vin chèche la wi. Se vin di la mwen vin pi bon sèvis yo nèt. Pa gen pwoblèm non. Depi ou konnen depi ou la ou nan bon bò a patnè m. Nan ki kote ki kay ou la. Ou konnen la se yon ajans li ye, ou konnen nou fè paspò, nou fè tout bagay la. Sèl pwoblèm ki gen la, ou konnen Ayiti a se yon zòn ki cho. Alò paran yo ap mete m cho la, sa yo pa twò renmen m ret Ayiti a paske m ap ba yo pwoblèm. Jis yo depoze yon lajan mwen, yo di pou m vin depoze l nan yon ajans de vwayaj epi pou m lage de moun ki pi sòl la. Bon, sa m pa ba w manti, wè depi w la, ou nan bon bò a. Men yo ban m de chwa tou. Sa vle di vin ak kòb la, ba ajans la epi pale avè l dirèk. Sa k ka fèt la? Sa vle di, se swa m vwayaje a, yo di mwen si ajans la ban m mato epi tou manje sa. Zanmi m, pa fè bagay mato a, pa pale bagay sa, paske depi w la ou nan bon bò a zanmi m, paske bon sèvis ou bay. Vrèman? Yeah, bon sèvis ou bay. Pa fè bagay w ap manje a, pa gen bagay konsa. Ou dakò avè m? Depi w depoze kòb ou fò w jwenn sèvis. Bon. E sa nou fè. Alò, m ta renmen sa w di a se verite. Paske, jan m di w la, se de chwa m genyen. Se swa m depoze lajan m vwayaje, ou di mwens tou. Ou menm ki pral di m sa w ap fè, si pou m depoze. Frè m, ban m di w, m panse pou la pou m vin la. M genlè pa konn ajans lan menm. Paske m wè ou vrèman gon, ou an toumant. Se kòmsi kòl la nan men w, ou vle depoze ou pa vle depoze paske w ap kalkile m. Depi m pa prete non, ou wè Wesley sa yo di w la, nèg sa tèlman fèzè. Ou wè jan m sot twalèt la, depi w pase kay moun li jwenn manje, se konsa l vide. Sa k ou dwe pa veye nèg la t ap veye nou la tou. E pa bon cheri, ou wè e twalèt li sot twalèt. Li fèzè byen jwenn byen kontan. Mwen m son nèg, m pa nan afè fèzè a, m pa kole a sa menm. Men cheri mwen m pa ret la non paske nèg sa fèzè twòp. Epi kote w al wè nou an la, ou pa bezwen pè non, paran m deja konnen. Kòm tou pa m ap voye yon lè l bliye pa. Epi papa w konnen cheri rele m di m sa pou m kwaze a mesye paske m pa nan. M pa prete non bebe. Mesye. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Pase yn ekselant joune. Mèsi. Dakò baby. M ap rele w tande. Dakò. Ok. Gade kote tonton ap dòmi. Gade kote l ap dòmi. Tande pran granmoun nan. M pral fè l bay tèt li kout kalòt. M pral fè l bay tèt li kout kalòt la. Mesye oh. Sa misye ap pran nan rèv wi mesye. Mesye. Oh. Oh, ki bagay sa fèt la mesye? Mesye. Bebe! Mwen tonton tonton m kenbe mwen tonton. Bebe! Tonton tonton. Bebe! Kisa w fè m la? Gade m kontwole m vin kontwole w pou m wè si w ap dòmi. Kontwole w vin kontwole m pou wè si m ap dòmi? M pa m pa m pa m pa m pa reponn ou. Fout ou atè a! Tande reponn fout ou atè a! Tonton tonton ou Fout ou atè a m di w! Ou pa t bay fè manje lakay la kou kounya w Bebe, e si se ti e si se ti timoun pa e si se timoun pa E si se timoun parèy ou ye? E si se timoun parèy ou ye? E si se timoun parèy ou ye? Ou wè sa bebe fè? Bebe wi! Bebe wi! Ou wè derespektan? Ou wè derespektan? Wè, m ap m ap pran ti m ap kontre avè w tande vòlò! M ap kontre avè w! Ki derespektan sa w tou? W ap fè ti kay, e pa nou ti rèv la. Fòl se madanm mwen. Mesye o! Chè! Lè madanm mwen te vivan. Ok, wi, se de chwa li ye. Kounye a mwen m deside pou m depoze kòb la. Kisa w deside kounye a ou menm? Kèt! Si mete m nan yon bara la, fò m tcheke mwen. Monchè, jan w ap gade a la, m pa gen sinyal menm. Se sa w genyen? M pa konnen. Ou pran kòb la, ou al retounen kote l. Non, m deside kite l wi, sa w panse? Kèt. Zanmi m pa gen lòd pou kite l la non. Non sèlman m pa gen sinyal la, m ka rantre tout dokiman pou ou. Men sof ke m pa gen sinyal. Ou deja ban m presyon deja paske la sa cho pou mwen. E pa yon presyon non, jis se jan sitiyasyon an ye a. Mwen non sè ou vin kote m la, se kòm ou vin la ou pa kwè nan ajans lan. Non m kwè si m pa t kwè pa De tout fason, kèt. Mwen de tout fason patnè mwen depoze kòb la. Mwen depoze kòb la. Ayè, m pa ka ba w manti, ayè nan bonbon an ye la. Tout moun ki vin anba w konsèy sa fè, al fè wout chimen. Alò, kilè m ka retounen la, silvouplè? Zanmi m ap tounen nan semèn nan. Aprè tout sèvis nèt, tout bagay kòrèk nèt. Ok, m deplase. Sof ke kòb mwen pa konn pèdi non. Ah, pa pati non, monchè. Ebyen, ok. Pa pati non, non, bon boy, monchè. Dakò, sof ke mwen rasta. Ah, pa pati non, monchè. Ok. Pa ale, monchè. Nèg sa vrèman banm pwoblèm wi menn. Se vin la pou depoze kòb, ap bon pakèt boulòk, kòb li pa konn pèdi. Waw. Bon, de tout fason, Johnny pa konn pran nan presyon. M ap bay misye sèvis kanmenm. M ap tann semèn nan, m bay misye afè l. Oswa jan sa ye, m pa konnen. M pa konn pran nan presyon. M ban misye sèvis. Lè m di sa, mesye o. Lè m di sa, lè m panse a madanm mwen, panse se madanm mwen ki la. Chè! Lè m di sa, mesye o. Bonjou. Oh, gason m! Kòman w ye? Ah, men nèg la, n ap gade pou n wè. Mesye, ou fè yon pase la? Ah, m fè yon pase la, e m ap kontwole bagay yo. Se sa, se sa, se sa, gason. M di kabicha m ap fè la, ti chanje avèk ret lakay mwen. Ah! Ou pa fè rèv? Ah, m pa, m pa, m pa. M panse ou fè rèv ou wè Naël.